Jodi a nan videyo sa mwen pral montre nou kòman ke nou kapab itilize kont Facebook nou an pou ke nou kapab fè kòb. Mwen pa di paj Facebook. Kont Facebook ou gen an menm m pral montre w kòman ke w kapab itilize li pou w kapab fè kòb. Ou pap bezwen gen anpil moun kap swiv ou, anpil abòne, ou pap bezwen poste videyo chak jou pou ke w fè kòb avèk kont Facebook ou gen an. M pral montre w yon metòd, yon fason ke w kapab itilize pou w fè kòb. Menm jan moun kap poste videyo, moun ki gen paj Facebook, moun gen anpil moun ap swiv yo ap fè kòb la, ou menm osi ou pral itilize metòd sa ou menm pou w fè kòb osi. Avan ke videyo sa kòmanse, pa bliye kite yon grenn like ladann, paske se lè nou like videyo, sa ki ankouraje m plis toujou. Lè m pase mwen anpil like, sa fè m plis ankouraje, m fè plis sakrifis pou ke mwen fè videyo pote pou nou sou kanal sa. Paske pa bò isi m pale de teknoloji e biznis. Si sijè sa yo enterese w, ou ka toujou abòne avèk kanal sa, klike sou ekriti wouj la kote ki ekri s'abonner a pou w kapab abòne a kanal la, ou pap janm pèdi videyo m ap pibliye sou kanal sa. Pa bliye pataje l avèk yon zanmi w oubyen yon fanmi w pou ke l kapab konnen osi kòman ke l kapab itilize kont Facebook li a pou l fè kòb. San plis detay, ann antre nan sijè prensipal la, m pral montre nou kòman ke n kapab itilize kont Facebook nou an pou nou fè kòb. Bonjour oubyen bonsoir, m espere ke nou tout anfòm. Mèsi a ou ki kite yon like nan videyo sa, mèsi a ou ki abòne, mèsi a ou. Menm si ou poko pataje l, c'est sûr que ou pral pataje l pi devan. Lè w fin gade videyo sa, c'est sûr que w ap pataje l paske sa m pral montre w nan videyo sa, w ap vle kanmenm pou yon fanmi w benefisye l osi. Jodi a nou pral pale un peu de Marketplace. M kwè ke anpil nan nou deja konnen kisa ki Marketplace la, kisa yo fè e petèt ki pa janm itilize l. Sa ka rive nou konnen ke sou Marketplace ou kapab vann, ou kapab achte andan Facebook la menm, men ki pa janm itilize l. M pral montre nou kòman ke sa vrèman enpòtan. M pral afiche ekran telefòn mwen an pou ke m kapab ba nou plis detay pou nou ka wè tout sa m pral fè yo e m ka ba nou plis esplikasyon. Ok, la mwen sou Facebook pa m nan la. Ok, sa se kont Facebook mwen an, ou pap bezwen gen paj Facebook jan ke m di l la. La mwen sou kont Facebook mwen la. N ap wè anlè a gen pati sa la, gen 1, men premye opsyon an, ok, ki se pou kòmanse a. La w ap wè fil daktyalite yo. W ap wè dezyèm opsyon, twazyèm opsyon, katriyèm opsyon la, ok, kote ki gen yon fòm yon ti malèt la. Pati sa la se Marketplace la. Pou moun ki pa gen yon ide de sa, ki pa tèlman konnen, ki pa janm itilize l osi, ki sa l ye? Nan pati sa la ki se Marketplace la, ou kapab vann e ou kapab achte osi. M kwè ke 95 pousan nan nou k ap gad videyo sa a, nou konnen sa trè byen. Men gen yon esplikasyon ki vrèman avanse ke nou sipoze konnen. Ok. Ou kapab vann, ou kapab achte. Sa ka rive ou bezwen yon bagay pou achte, yon bagay ki dezyèm men, yon bagay ki itilize deja, ou bezwen achte li. Epi ou vini la sou Marketplace, sou Facebook la, epi ou tcheke l. M te ka di si m te ka bezwen achte yon machin. M te ka di vin la, mete car. Epi mwen fè rechèch la pou m achte. Ok. Menm jan an tou, mwen menm osi, m kapab mete bagay pou m vann osi. Kòman sa pral fonksyone? Gen moun k ap di, bon, m pa gen biznis, m pa gen anyen pou m vann, e kòman m pral fè vann, kòman m pral fè itilize bagay sa pou m fè kòb? Avèk teknoloji a, ou kapab itilize Marketplace, menm si ou pa gen yon pwodui, menm si ou pa gen anyen ditou. Paske m konn itilize l menm lè ke m pa gen pwodui yo. Kòman w kapab fè sa? Si yon moun, se pa Ayiti ou ye, pou moun ki Ayiti yo, ok, pou moun ki Ayiti, m ap pale avèk moun ki Ayiti kounya. Si ke se Ayiti ou ye, pafwa gen bagay ou ka genyen ke ou itilize deja ou bezwen vann yo. Ou ka gen yon moto, oubyen yon bekàn, oubyen nenpòt sa li a, ou itilize l deja, ou bezwen vann li. Kisa w fè? Ou sèlman vini sou Marketplace, sou Facebook la, epi w poste l. Imedyatman yon moun ki wè l, ki enterese avèk li, ki bezwen achte bagay sa nan moman, epi l ap sèlman antre an kontak avèk ou pou ke w kapab vann li. Ok, la si n ap pale avèk moun ki nan entènasyonal yo kounya. Ou ka pa gen okenn pwodui, ou ka pa gen anyen ditou, ok, ou gen dwa pa gen bagay ou itilize deja ou bezwen vann yo, ou mete yo sou Marketplace, ok, ou ka pa gen anyen ditou, ou pa gen okenn pwodui, epi ou ale sou yon site, ok, m gen dwa ale sou yon sit sou Google la, m wè k ap vann pantalon, oubyen m ale sou Mercado Livre, m ale sou AliExpress, e m ale sou Alibaba, ok, m ale sou sit sa yo, mwen pran de pwodui, mwen pran foto pwodui sa yo, epi mwen poste yo sou Marketplace. Imedyatman yon moun enterese avèk pwodui sa m poste a, l ap antre an kontak avèk mwen. Mwen gen dwa ale sou Mercado Livre, mwen achte pwodui sa, mwen voye l nan adrès moun nan. Sa m ap di nou la, se bagay ke mwen fè deja. Itilize yo e yo mache. Mwen gen plizyè sit mwen travay avèk yo, ok. M pral montre nou. Mwen menm kisa ke mwen vann sou Marketplace. Gen pwodui mwen pa genyen, gen pwodui mwen genyen, ok. Si m ap pran egzanp, m pral ba nou wè yon pwodui mwen vann sou Marketplace. M ap ba nou wè yon pwodui ke mwen menm mwen poste sou li. Ok, tout sa n ap gade yo la, sa yo se pwodui ke mwen mete sou Marketplace, sou Marketplace pou ke mwen kapab vann. N ap wè la gen pantalon, gen djakèt, ok, gen tout sa yo la mwen mete pou ke m kapab vann. Tout sa yo la se bagay mwen pibliye pou m kapab vann nan sou Marketplace. E mwen vann anpil ladan yo. Pwodui sa yo, se pwodui ke m pa t konn genyen yo nan men m e m te konn vann yo, men kounye a, mwen genyen yo nan men m osi. Si m ap montre nou la, n ap wè pantalon sa la. N ap wè pantalon sa ki sou Marketplace. Ok, te m montre nou pi byen pou nou ka wè foto a. Se toujou menm bagay la ankò. Pantalon sa, mwen te konn vann li. M te konn itilize sèlman Marketplace. Lè m vin wè ke li mache, ok, mwen vann trè byen, tout sa, ok, n ap wè pwodui sa la, pantalon sa, se li menm ki nan men m lan. Mwen te konn vann li sou Marketplace san ke m pa t menm bezwen genyen l. Lè ke moun yo achte l, mwen sèlman mete adrès moun nan sou sit la, mete tout done moun nan, mwen voye l nan adrès li pou li. Lè m wè ke sa mache, ok, moun yo achte, se toujou menm bagay la, sa n ap wè nan ekran, fòm pantalon sa, se met ti detay yo sou kote a. Lè m wè ke moun yo achte l anpil, moun yo renmen l, kisa m fè? Mwen achte l osi, si yon moun bezwen l nan zòn lakay mwen an, mwen pote l ba li. Mwen toujou itilize Marketplace la. Lè konsa, moun nan bezwen achte pantalon an, li ekri m, ok, li antre an kontak avèk mwen, mwen di men ki, men size yo, moun nan chwazi, epi swa ke li vin pran l, oubyen mwen pote l ale nan adrès li. E gen plizyè mwayen, menm si moun nan pa nan vil kote mwen abite a, mwen transfere l pou li. Menm jan an tou, ou menm ou kapab fè sa, ok. Ou kapab fè sa, lè m te konn fè l, m pa t gen pwodui sa, m pa t gen pantalon sa nan men m. Men kounye a m gen, m achte yo, mete lakay mwen, menm si ke moun nan nenpòt kote l ye a, m kapab voye l pou li. Mwen pa gen lòj, ok, mwen pa gen yon lòj a fizik a. Donk la pa gen, m pa gen okenn biznis la, se sèlman Facebook la mwen itilize. Ok, menm jan tou ou menm ou kapab fè l. Ou gen dwa pa gen okenn pwodui, epi ou pran de pwodui sou lòt sit, e lè moun nan, imedyatman moun nan antre an kontak avèk ou, ou fè l jwenn li, voye l nan adrès li pou li. Oubyen ou gen dwa gen bagay ou itilize deja, ou pa bezwen yo, olye ke ou jete yo, ou mete yo sou Marketplace, ou vann yo. M kwè ke la, tout moun wè ki avantaj ki genyen lè ke ou itilize Marketplace la. Lòt bagay ankò, lè ke w ap itilize Marketplace la, gen moun ki ka di, bon, e si mwen achte pwodui yo, epi sa pa mache? Kisa m pral fè Sheila Antoine? M fin konnen, m konnen ke m pral itilize Marketplace, mwen achte bann pwodui, e annapre m pa ka vann pwodui sa sou Marketplace. Kòman sa fonksyone? Facebook la li menm, li ba w yon posiblite pou ke w booste piblikasyon yo. Kòman sa fonksyone? W ap bezwen peye Facebook yon ti kras kòb, li menm pou l ka fè plis moun wè pwodui sa ke w ap vann nan. Ban m montre nou la. Si ke pwodui sa m ta vle pou anpil moun wè l, kòman ke m ap fè sa? M ap vini nan kote ki make Tribunal, ok? Kote ki make Tribunal Anuncio, m ta sèlman klike la. Pou ke mwen m ta peye Facebook yon ti kras kòb pou ke l fè plis moun wè piblisite sa. N ap gade la, n ap wè si m peye 6 reais, ok? Si m peye 6 reais pa jou, Facebook li menm l ap fè 1700 a 4900 moun wè pwodui sa m ap vann lan. Mwen itilize, se li m itilize tou, ok? M pral montre nou talè kòman ke mwen menm mwen itilize, mwen peye Facebook la osi. Men pou ke ou itilize pati sa, w ap bezwen gen kat de kredi. Ah, Sheila Antoine Noubert, e mwen ki pa gen kat de kredi a. Mwen fè videyo deja, mwen t ap pale kòman ke nou kapab gen yon kat de kredi e kont dijital la Nubank. Videyo sa disponib sou kanal sa, ou ka toujou al gade l. W ap wè link la pase, w ap wè l ap pase anlè la tou, ok. Se sou YouTube la ye, w ap wè l ap pase anlè a, klike sou kote w wè ekriti a parèt la. Al gade videyo sa pou konn kòman ke w kapab gen yon kat de kredi. Ok, Facebook la li ba w posiblite pou booste piblikasyon sa epi pou plis moun kapab wè l. Ok. Kounye a Sheila Antoine Noubert, si m bezwen vann yon pwodui, kòman m ap fè pou m pibliye pwodui sa sou Marketplace? M pral montre nou rapid rapid kòman ke nou kapab fè sa. Ann ale. Lè w vin nan pati sa, ok, Si w pa ta wè l parèt anlè a sou Facebook la konsa, w ap vini nan 3 ti pwen sa yo, w ap desann la, w ap vini nan Marketplace. Ok, nan pati sa la, mwen prale nan premye opsyon sa la. Ok, n ap wè 22. La w ap chwazi kote ki make items. Sa pral depan. Si se machin w ap vann, w ap klike nan dezyèm opsyon an. Ok, si te kay w ap vann, w ap klike nan twazyèm opsyon an. Ok, si te travay oubyen pou bay moun tou, ok, w ap klike nan dènye opsyon an. Men se yon pwodui m bezwen vann, m ap vini nan items. Nan pati sa la, w ap chwazi pwodui w ap vann nan. Ok, w ap vini, w ap chwazi, w ap klike pou mete imaj, foto pwodui w ap vann nan. Ok, si m ta di m ap vann pantalon sa, ok, m ap pran pa foto pantalon sa, m klike nan avan sa. M ap mete plis foto toujou. Ok, m mete foto sa osi. Ok, la w ap vini w ap mete tit la. W ap mete non pwodui w ap vann nan. Lè w fin mete non pwodui a, w ap mete pri a anba. Ok, si m mete Bermuda. Ok, jeans feminin. Ok, la m ap vini, m ap mete pri a, m ap mete 100 reais. Ok, kategori, w ap mete kategori a tou, men kategori a gentan monte paske se jeans li ye. Epi, w ap chwazi èske se yon bagay tou nèf li ye oubyen yon bagay ki itilize deja. Ok, m ap mete novo, se yon bagay ki tou nèf. W ap vin la, w ap fè yon deskripsyon, w ap mete nimewo telefòn ou ladann, ok, nimewo WhatsApp ou, pou moun kapab antre an kontak. Epi nan pati sa osi, w ap chwa lokalizasyon ap tou monte, men si w vle chanje lokalizasyon, ou ka toujou mete l pou yon lòt vil. Mwen kòm kote m abite a rele Boituva, ok, n ap wè la ke li tou monte, men ou gen dwa chwazi lòt kote. Ok, lè w fin mete tout bagay sa, ou mete kategori a, ou mete deskripsyon an, ok, ou dekri pwodui a, ou seleksyone kondisyon an, èske l nèf, w ap fin fè tout bagay sa yo, epi ou prale nan publicar. Ok, depi w fin pibliye l la, tout moun ki enterese, y ap sèlman antre an kontak avèk ou. Ok, jan n ap gade a la, pwodui sa la, li menm li deja pibliye, ok. Nenpòt moun ki ta wè l, yo enterese, y ap antre an kontak avèk mwen. Kounye a, mwen pral montre nou, mwen pral montre nou moun ki voye mesaj pou pwodui sa yo m ap vann lan. Ok, m pral montre nou moun ki voye, m pral montre sou Messenger, m pral montre nou moun nan ki voye mesaj ki enterese avèk pwodui sa yo. Tout sa n ap gade yo se moun ki antre an kontak avèk mwen. Tout sa yo se moun ki antre an kontak avèk mwen. M sèlman peye Facebook, ok, epi li menm li fè plis moun wè pwodui sa m ap vann nan, e apati de la, pwodui a ap vann pi rapid. N ap wè la tout sa yo se moun ki ekri m. Moun sa ekri m la, li mande m èske pwodui a disponib, konbyen, èske m gen 38, ok. M ap sèlman di te m ekri li, boa noite, ok. M gen ti pòtigè m sou mwen tou, sa k fè ke li vrèman enpòtan lè ke w aprann. Ou vin nan peyi a tou, ou pa sèlman rete ap gade bagay yo. M itilize ti pòtigè m osi pou ke mwen kapab vann pwodui sa yo, ok? E m kwè se sa. Tout moun konprann. M montre nou kòman ke nou kapab pibliye pwodui yo sou Marketplace. Kòman ke nou menm, si ke nou enterese pou ke nou impulsiona yo, pou ke nou booste piblikasyon yo, nou kapab toujou booste yo. M montre nou pati n ap bezwen fè l la. Men n ap bezwen genyen kat de kredi. Al gade videyo kòman w kapab gen kat de kredi a, l ap vrèman enpòtan. Si toutfwa w ta gen yon ti difikilte nan lè pou booste piblikasyon an, just antre an kontak avèk mwen sou Facebook oubyen sou Instagram, pati sa m ap ede w ladan l. M pa ka fè, m pa ka montre l nan videyo sa paske videyo sa ap twò long si m al montre nou kòman ke nou kapab booste piblikasyon yo nan videyo sa. Nan videyo sa se m ap met an fen, ok? Mwen espere ke videyo sa ede ni ou menm ki genyen pwodui oubyen ki gen biznis, ok, ni ou menm ki pa genyen, ok, ki kapab itilize Mercado Livre, ou kapab itilize AliExpress, ou kapab itilize kèk site sou Google la. Mwen menm se son site ke m fè konfyans, se ladan mwen toujou achte pantalon sa yo n ap gade a, se sou sit sa mwen achte yo. Pa bliye m di nou, si ke ou gen mennaj ou, ou gen madanm ou, ta bezwen fè l yon kado, ta bezwen fè l mete yon bèl ti grenn pantalon, gade jan l chita sou mannken an, bon bagay nèt. Ou ta bezwen fè l kado yon ti pantalon konsa, oubyen si ou menm ou se fi ou bezwen achte yon bèl ti grenn pantalon konsa, just antre an kontak avèk mwen, m ap fè w jwenn li nan adrès lakay ou. Ou p ap bezwen deplase, m ap fè w jwenn li nan adrès lakay ou. M ap sèlman di w mèsi paske w t ap gade videyo sa a. Mèsi paske w pataje l, ou abòne a kanal la. Mwen espere ke mwen te ede nou anpil anpil. Al itilize Marketplace, pibliye pwodui sou li, pran pwodui sou lòt sit mete sou li, vann pwodui sou li, booste pwodui yo, epi w kapab fè anpil kòb. Mwen kwè ke videyo sa a te ede w anpil anpil. Si w potko like li, se le moman. Kite yon like ladan l. Si w potko abòne a kanal la tou, pwofite fè sa, pataje l avèk yon zanmi w. Se zanmi pa w, Sheila Antoine nan WRI, m ap sèlman di w tchaw tchaw, a la pwochèn.